Èske w ka ban m ki deviz Ayiti? Peyi n ap viv lan la, èske w ka ban nou deviz li? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Mèt pran san w. Kòmsi, kòman l ap dewoule? Deviz peyi an. Lè w ap gade nan drapo peyi nou an, li gen deviz. Lè tout moun kòmsi, lekòl tou, yo aprann nou kisa ki deviz peyi w lan. M panse se te tankou jan peyi a ap dewoule. M ka ba w esplikasyon peyi a, peyi a ap dewoule. A ben n ap tande w. Peyi a, peyi nou an, jan l ap dewoule a, moun pa ka soti, ou pa ka jwenn travay, se anndan w plis kache. Peyi a, Bondye te kreye nou pou nou te viv. Met tchanpan deyò. Men, pou jan nou wè la, bon gade ti jenn gason m ye. M oblije ap mache, m pa ka jwenn travay. Oh, gad lavi. Sa pa fè sans. Dakò. Nou te gen, paske Bondye te kreye nou pou nou te viv. Ok. Men akòz peche nou, fè nou pa ka viv byen. Ok, nou pa gen pwoblèm avèk deviz sa.